M ap frape la, wi, frè m. Wi, ou deja wè l, ou pa menm bezwen fè pleyonas ankò. Ti John, Ti John, lage kamera! Gad yon solèy mesye. Gason yo pa ka, ou pa ka pa fè l non. Ou pa fè l la, ou pral pale w male, ou pral tou parese. Wouch! Sa m fè, kilè m pral pran dlo m ka wouze bagay sa? Bagay sa twò rèd menn. Non. An m antre al dedan ankò. Lè m fini m a pran dlo a. Yo boy, patnè m, patnè m, patnè m, patnè m, boy, boy! Pèp ayisyen nou pral kriye. Pa sa w prese konsa nèg? Sa gen, sa gen menm. Menm beze la menm. Sa gen, pa lave, pa lave m rapid. Antre, antre. La pa m sot la menm, yo di m anba m ap jwenn nan ti travay la la menm. Se pa de kou m ba kou nan solèy cho sa la non frè m. Hein, sa k pase? Yo ou menm beze la frè m, vini m pale avè w menm. Pa lave m, travay m ap travay pou m al prese bay ranje sa rapid. Ok, ban m pale avè w menm. Hein. Yo menm, sa w konnen pa t la menm. Hein. W ap frape la wi frè m. Wi, ou deja wè l, ou pa menm bezwen fè pleyonas ankò. Ok, ok, ban m di sa m ap di w la menm. Hein. Yo, granmanm ki rele m la frè m. Hein, sa k pase? Pandan m chita la kay la ti dam mwen, manman m rele m la, li di grann mwen tonbe menn. Bagay yo pa bon menm frè m. Hein. Ou konnen mwen menm ki premye fwa m rive andeyò menm. Hein, sa k pase? Ou rive, ou pa rive. Ki sa mwen tanpri? M t ap di w prete m 1000 goud pou m fè yon pat andeyò la frè m. Kon m retounen m ap ba ou l frè m. Labank yo tou m ye?